Bonjour, bonsoir les amis, se Ramsès, se avèk plezi nou pote pou ou yon nouvèl emisyon. Ebyen les amis, videyo sa ke nap gade la, se yon videyo ki ap fè anpil, anpil pale anpil sou rezo sosyo yo. Donk entènèt la chavire depi lè ke videyo sa li menm li e fè aparisyon l sou rezo yo. Les amis, jan nou ka konstate nan videyo sila, se yon operasyon ke lapolis li menm li te al mennen nan zòn Vilaj de Dye. Eben, nan operasyon sila, te genyen 2 cha blende avèk yon pèl ekskavatris, sa moun yo renmen rele traktè a. Eben, lèzami, jan nou wè nan imaj ki sou ekran an, genyen yon polisye li menm ki kouri epi li desann pèl eksklavatris la. Eben, pandan misye desann, misye pete kouri, pandan l ap kouri, li trebiche epi li tonbe nan yon ma dlo. Eben, li te genyen yon zam manch long nan men l, zam nan tonbe epi zam nan rete nan ma dlo an. Men misye, li menm, li leve epi li kontinye kouri. Ok? Piske genyen de bagay ki tonbe dèyè do misye, ta sanble ke te genyen katouch ki t ap tire dèyè l pandan li menm li ap kouri an. Donk, lèzami, imaj sa yo pwovoke anpil reyaksyon, anpil anpil moun ap kòmante. Gen moun ki di polisye a li lach, se tèt li ki cho, ki fè ke li menm li pete kouri, jiskaske li pèdi zam ki te nan men l lan. Men gen lòt moun tou ki di lapolis pa ka goumen anfas bandi yo. Bon, nan mitan tout kòmantè sa yo, eben, lèzami, daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn, gen yon polisye li menm ki vin eksplike egzakteman kijan aksyon an li menm li te pase. Dakò? Polisye a fè konnen ke pèl eksklavatris lan te pran nan pyèj, kidonk, lòt 2 blende yo pa t kapab deplase nenpòt kòman pou yo menm tou yo pa tonbe nan lòt pyèj, piske atè a te genyen yon ma dlo, donk yo pa ka vrèman wè ki kote ki gen pyèj, ki kote ki pa gen pyèj. Donk, se pou rezon sa a ke polisye an, li menm li te soti pou li te kapab al verifye si pa gen lòt pyèj nan ma dlo an, pou li kapab fasilite lòt 2 blende yo, oke, pou yo menm yo kapab evite lòt pyèj si genyen. Donk, se sa ki ta pwovoke ke misye li menm, li kouri desann, epi pou li kouri nan dlo a. E vrèman, si nou kapab gade, jan n ap gade sou imaj yo, nou kapab wè vrèman misye tonbe, epi misye kouri leve, li te gen yon zam nan men l, li pa kapab pran zam nan, piske te genyen de tir ki t ap fèt dèyè misye. Donk, se rezon sa a ke polisye a li menm li bay kòm eksplikasyon. Gen anpil moun ki te ap kritike polisye yo avèk lapolis an jeneral, men se ta pito yon zak ewoyik ke polisye sa a li menm, li ta poze pou l ede lòt frè dam li yo, pou yo menm yo kapab evite tonbe nan pyèj e pou yo ta menm rive pèdi lavi yo. Donk, lèzami, se eksplikasyon sa a ke polisye yo bay ki koz sa ki rive a li pase konsa. Men daprè analiz pa m, nou kapab wè esplikasyon li bay yo fè sans. Pase lè nou byen gade videyo a vrèman, nou kapab wè polisye a, li pa rantre anndan blende yo. Ò, premye reflèks lan lè l soti an, se ta sipoze rantre anndan 2 blende. Pase l gen 2 blende ki pwòch li, li pa rantre. Men vrèman ou wè ke l kouri, li pase devan, ok, a yon sètèn distans pou li kapab gade pou l wè devan vrèman kisa ki kapab, èske gen twou oubyen gen pyèj ou kwakseswa. Mwen panse ke li fè sans e li kenbe. Men m pa konnen kisa nou menm nou pral panse. N a di m nan kòmantè yo kisa nou panse de videyo a, de imaj yo. Non pa m se Ramsès e nou sou N ap Boule TV. Kanta mwen menm, n ap retwouve m nan yon pwochèn emisyon. A la pwochèn.